Ey, m te di w m t ap fè l pou ou, m pa t di w m t ap okipe l pou mwen. Li pote l ba ou, l al achte yon bagay deyò. Cheri mwen rele m pou pale bagay serye ansanm avè w. Ah cheri, pa enkyete w cheri. Manmi lè touye menm. Bon, aprè de jodi a, nou pa ansanm ankò. Bliye nimewo telefòn mwen. Lè w wè m nan lari pa rele m. Tande? M pral chache pitit mwen nan men yon lòt fanm ki ka ban m pitit. N ap jere sa. Kounye a mwen k manman w e mwen k papa w, ou pa gen manman. Ansyen Tele La Plata pote w ban mwen, m ap jere w, m ap fè l wont. Oh! Gen la? Wi, sa k gen la? Milyonè, sa w fè konsa? Ki bon sa w ap Nou wè kou sot la? Wi, frè, dat m ba w menm. Ah, ou konnen nèg poze menn, nèg poze, nèg la. Misye, misye. Sa w gen kò w kontan konsa? Imajine w menn, kè m pa ka pa kontan non, baz mwen. Sa l ye pa lajan mwen. Yo, m kite a fanm nan menn. Kiyès fanm? Fanm m t avè l la menn. Wiz, m pa dakò avè w non, sa manzè gen avè w ki Ou pa dakò a? Imajine w, se laj k ap monte, byen ke peyi Ayiti l ap di vre. Pi devan m p ap ka fè pitit si m pa fè l kounya non, fanm nan pa ka fè pitit, ou panse m pral pran plezi m rete ak yon fanm konsa menn? Sa vle di poutèt li pa ka fè pitit pou m kite l? Kòman pou m pa kite l la? M p ap janm bezwen pitit mwen menm. Zanmi m pa avè w. Lòm pa bay pitit frè. Se Bondye k bay pitit. Pa ka poutèt fanm lan pa ka fè pitit ou kite l. An, m pral fè tout tan m rete yon fanm ki pa ka fè pitit yo menn. Sa w di a m pa dakò avè w non menn. Bon, ou wè la m regrèt te kwaze avè w sou chemen m la menn. Ou kite yon fanm ki pa ka fè pitit w ap pran pawòl. E zanmi m ou ye fò m ba w konsèy. Sa pa konsèy non papa. W ap rete yon fanm ki pa ka fè pitit ou menm. Ban m di w yon bagay frè. Kisa w pral di m la pou m tande la? Ou kite l jodi a pou pitit li pa ka fè. Demen si Dye vle ou pa konn pa ki foli li pral aji menn. Sa e chans pa l menm, lè sa m ap gentan sou nenpòt de twa pitit papa yo menm m lage frè. Antoulèka bòn chans frè. Ah ok, m te kontan wè w papa. Hey, Kiki! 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 Pase la, Bondye. Si ou kwè nan Jezi, poukisa ou pa di? Kiki! Kiki! Hein? Sa ye la, papa? Vwala, e, Kiki. Mèsi Bondye, e, ban m di w, m ale, m al travay, solèy gentan leve. Gen manje, pran manje pou manje, tande. M ale, li gentan fin ta, tande. Epi pa sòti. Èske w tande? Yo, kòman w fè sa la menn? M pa t gentan pale avè w deja? Baz, pa pa fè la pandan m ap jere sa jan l ye a. Wè baz, pandan nou pa bon la papa, epi fè bagay la byen tande papa. M ap pran pòs la, tèl hat la e frè. Sa misye gen? Ou pa konnen m di w travay sou tèt frè. Ou pa menm frape pou san presi pou ye. Lakay ou menn. Wi papa. Yo, Dayou! Kiyès sa? Sa Chris m nan about? Mwen nan kay la. M pa menm ka konprann figi w menm. Gen bagay oh. Sak pase l la? L tris kon a. Sak pase w la ou mò tris. Sa menm oh oh. Oh. M konnen m la. Ah pase menm ou la konsa menm. Sak pase jodi a la m wè nou rive sou mwen. Nou bezwen yon bagay? M pat pale avè w deja. Gen bagay pou ou wi. Tout bagay nou te pale yo. Chaje bagay cheri. Tout bagay nòmal. Tout bagay pral regle. Kisa n gen pou mwen la ankò? Depi w wè m akonpanye w. Gentan konnen tout bagay ap fèt nèt, sa k genyen? M poko janm wè de kisa w ap pale non. Pale pi klè pou m ka konprann. M poko konprann. Afè kidnaping nan. Sa pase, ou pa sou fè timoun nan ankò? E m vin ansanm avèk misye tout bagay regle. Bon m kite misye pale avè w. He! Sa k pase menm? Ou pa pale a misye de yon bagay cheri? Hein? Depi annik tcheke Jacob la la, ou deja gen timoun ou cheri. Ki koulè w vle menm? Yon ti nwa oubyen yon wouj? Ou pa tande Jacob la? Demen m rive sou ou la cheri. Wè annik vide lajan sou nou la, baton. Manni. Tèt plat. Manni. Ah! Gade. Ou konnen m pa fonksyone. Ou tris pou yon bagay men. Konnen nou pa fonksyone san lajan. Nenpòt sa w vle a cheri n ap fè l pou ou la. Otomatik ou jere nou. Kounye a mwen resi sonje wi. M panse w te bliye. Mwen, e ou menm m panse w bliye m. M wè w pa janm di m anyen Fatris. Pou jan m bezwen timoun sa a. Kalite imilyasyon sa nèg sa te ban mwen. Nèg la fè legliz pa fòs tèlman l te bezwen kite m. Antouka, m pa gen pwoblèm non. Depi nou fè mwen avèk Jacob lan, m ap jere tout bagay. Dayè e pwoblèm timoun m gen, m pa gen pwoblèm kòb. Jan m di w lan cheri depi w met kòb tout bagay ap regle. Konprann? Bon, kilè w vle wè Jacob? Pita oubyen demen? Ade, ou genlè pa sou sa, mete w alèz cheri. Ade. Bon bagay. Wè la, Sa e lakay la m pral depoze l. Ya men, bagay nòmal ki pral regle la cheri. Paske se bagay dyab ki pral regle. Tout imilyasyon fini, afè tout bagay fini cheri. Aprè sakrifis timoun, lajan epi timoun. Konbyen timoun ou vle? Ou pral tèlman gen timoun ou menm kap rete. Tèlman ou pral gen timoun. Tande, an sak Jacob la, ou malad. Epi e sa n te vin regle a, nou pap rete non. E, mwen pa di nou bon bagay sèlman, nap vini tout bagay nòmal wi. E nou vini tout bagay ap nòmal? Enben ok cheri, mete kòb. Enben ok cheri, a mwen mwen anpil wi. Lajan, lajan fè kè m kontan. Jan Wiz tap blaze m la mesye, m pral gen timoun nan vre nan figil la. Gade map tèlman fè timoun. Waww. Mesye sa k gen la? Ann poze papa. Genlè gen bagay. Ey, e de ou n ap pale la? Nou ta pral la frè. Kòman? Nou ta pral tcheko men. Ou pa konnen m gen madanm mesye. Poze w. Poze w. Gen bagay. Kite m pale a mesye. Kite m pale avè w. M sot tcheke yon ti fanm ki rele Dayou la. Manzè pa ka fè timoun. Ah, m gentan wè de kisa n ap pale. Ey, fèmen djòl ou tande. Ah, sa w gen? Poze w papa. Tande. Konn kòman m te konn jere bagay yo deja? M kite bagay sa yo papa. M pa fè bagay sa yo ankò. Kisa w kite a? M gen madanm mwen, m viv konsa. Non, w ap fè yon dènye kou. W ap fè yon dènye kou. Ban m di w yon bagay. W ap fè yon dènye kou papa. Poze w papa. Mesye ban m di nou yon bagay. Kisa? Sa k pase? Depi lè m gen mennaj lan mesye, depi avan m te gen fanm nan, m pa fè bagay sa yo ankò mesye. Mesye m pa ka viv nan pè non mesye. Zam ou pa gen? Ah ou konnen mwen bagay sa yo m fokis menm. Èske lajan fini? Lajan gen lajan menn. Ou ta renmen ap gade. Mesye gen lajan mesye lage mesye a. Sa misye gen la? Ey, ey kite Jacob ale li mouda kap pi piti. Gade ta misye menm. Misye ka pa dakò. Oh, kòman kiyès sa? Gade Kiki vin frekan kounya. Jacob papa, kote kote Bimò? Ouvè mwen. Ouvè! Kot papa w? Papa m pa la non. Papa w pa la? Non. Kote l al la? L al travay. An, li poko ap vini? Non. Ah, ok. Timoun mizè wi. Adje. M ale. Di l te pase kote l. Dat Jacob pati la l pa janm vini, mwen m byen anvi fè lanmou la mwen pasyan. Dat sa papa m poko janm vini mesye. Gad lè papa m ap vini mesye. Ooh Kiki Konbyen fwa m di w pa ret deyò? Ou kite m anndan kay pou kont mwen. Anndan kay la tou fè jou m pa gen timoun pou m veye. Ret anndan, ret anndan. Ou konnen m pa fè twòp tan deyò. Ret anndan. Ou manje? Wi. Byen alò fi. pase la Kiki. E la pou enjoy, tande. Lè m pa la, e la pou chilling ba w, tande. Pa sòti deyò a ditou. Ou tande sa m di w la? Wi. Papi, kot manman? Tout timoun gen manman, sèl mwen menm ki pa gen manman. Manman w mouri Kiki. E mwen k manman w, e mwen k papa w. Ok? Baby. Kòman w fè gentan konnen mwen? Byen. Kòman w ye la cheri? M la, cheri m ap sone w m pa ka jwenn ou. E vre baby? Kot telefòn ou te ye? Telefòn nan ah, telefòn nan la cheri, m pa bay sa yo enpòtans twò cheri, pase bagay yo kòmanse chavire nan men m la. Kòman? Bagay yo chavire cheri. Kòman yo chavire a? Sa k genyen? Baby m, ban m di w, sa fè lontan n ap viv ansanm. M renmen w anpil, ou konn sa. E m ap fè tout bagay pou ou. M konn sa. Men cheri, m panse ke si gon bagay ki pase ant mwen menm ansanm avè w, menm lè ou pa enplike, men sa p ap gate anyen, pa vre? De kisa w vle pale? Djòb mwen an cheri, m pèdi djòb la. Jodi a yo voye m ale, yo t ap voye moun ale nan travay la, move chans pou mwen, yo voye m ale cheri. Baby! Sa fè m mal men, kèt m pa ka, m pa wè kisa m pral fè, pase m pa gen anyen, m pa gen anyen non cheri. M pa gen anyen nan men m ankò non. Sèl ti bagay nou te gen sou kanè yo, ou te fè m depanse yo cheri. Nan pede fwa al nan studio, w al fè zong ou. Kounya la, m poko wè sa m pral fè non, men kanmenm, ou mèt pran pasyans mwen cheri. Wi, ou pap ka rete san w pap fè anyen non. Fò w chache yon bagay pou fè, w ap pran lari an. Fò w jwenn yon lòt bagay pou fè paske w pap ka rete konsa paske fò m al fè cheve m, fò m fè tout bagay ke fò m manje. Non, nou pap kapab. Cheri ban m di w, m ka eseye konprann ou baby. M ka eseye konprann ou paske se fi w ye, mwen menm tou m gen de seri de ti chanjman fò m fè lakay mwen. Men cheri, sa gentan fèt, nou pa ka fè anyen pou sa. Men ban m di w yon bagay cheri, m avè w lontan, m te konn ap kache w yon pakèt bagay. Kisa w te konn ap kache m konsa? Se kidnapin wi m te konn fè cheri. Oh baby, kidnapin? Wi cheri, paske lontan, ou wè e ou menm ki met chanjman nan vi m, m pa kache di w sa. Se timoun moun m te konn pran epi bay yo, ou konprann sa m di w la, epi m ap fè kòb. Men lè konsa m ap viv nan cho cheri, m pa renmen viv nan cho a, m te deside chanje. Men cheri, m toujou jwenn òf sou chemen, m toujou jwenn òf paske m te koni anpil nan domèn nan wi. Enben baby, kòm ou pèdi travay ou ka toujou fè l. Oh cheri. Men baby èske nou ap ka rete konsa ke nou pa ka manje, nou pa ka peye kay, nou pa ka fè anyen, fòk nou gen lajan pou fonksyone. Che, si m fè l cheri wap viv nan pè, nou pral nan kache, m pa renmen sa, m plis santi lè m alèz avè w nap viv normal. Baby ou pa bezwen enkyete w. Baby. Wi cheri. Ou pa bezwen pè paske mwen mwen pa pè. Kòman sa cheri ou pa pè, mwen, oh baby ou pa konn bagay yo tande. Mwen men viv wap viv la ou pa konn bagay yo tande cheri, bagay yo gen risk ladan yo, yo gen risk tande cheri. Sa wap di m la? M pa konprann jan wap pale avè m la. M konnen w bezwen lajan cheri men fò w konprann tou wi. Non m pa gen bezwen lajan. Oh bon cheri fò w konprann sa map di w la wi. M renmen lajan anpil cheri. M konnen w renmen lajan cheri. Men poukisa w pa vle al fè l? Ah cheri bagay yo konplike ou pa konnen cheri. Konplike sa k konplike an? Bon dat wap fè l ou pat janm mouri ou pat janm gen e kounya w ta renmen gen pwoblèm? Ebyen ok pa gen pwoblèm map jere sa m gon zanmi m ki gon pitit la. Map jere sa. Lè fini m jwenn anpil òf wi, m jwenn yon òf, m toujou gen moun ki sou kou sou bagay sa yo, men m pè cheri. Poukisa w pè a? Bon m pa pè. M pa vle mete w nan pè. Konbyen fwa pou m di w sa? De tout lè fason ou pa vle ba tèt. Ban m rann ou yon sèvis. Ban m nimewo mesye yo m ap rele yo m ap di yo mèt vin dèyè w pou al regle tout sa w gen pou regle. Jodi an menm ou sipoze antre avèk timoun nan nan kay la. Oh oh men zen. Ok, pa gen pwoblèm. M gon zanmi m ki gon pitit janm di w la m pral jere sa. Men m ap chanje m avan wi. M ap chanje men e paske m renmen w ki fè m ap fè sa. M renmen w tou wi. M konnen w renmen m tou wi. Sa w gen la. Men cheri ou konn bagay yo. Ah ok m ap jere sa. Je t'aime. Je t'aime. Pa antre san timoun nan. Wi m ap chanje m ap jere sa ok. Ok. M renmen w anpil. M renmen w tou. Pa mesye. Nan kisa yon vye fanm ap mete m la menm? M oblije wi menn paske mwen m bezwen kòb tou menn.